Nou gen avè nou sou plato a 5 medam ki vin chèche lanmou. Non pa m se Balthazar Léonard Rena. Mwen gen 24 lane. Mwen se yon nail tech, yon hairstylist ki aktyèlman pa o chomaj. Mwen se Fabienne Jean Baptiste, mwen gen 21 lane, mwen nan dezyèm ane fakilte dwa. Mwen se Christella Etienne, mwen gen 22 lane, etidyan an marketing management et relations publiques o CEDI. Non pa m se Fenita Pierre, mwen se etidyant finisant nan syans jiridik. Mwen se Soufran Dory, mwen se yon artisan crochet, mwen pratike onglerie. Donk, nou pral pran premye patisipan òm nou e nou pral gade kisa l ap bay. Bonsoir. Bonsoir. Nou gen avèk nou sou plato a. Sébastien Lovensky Thomas. Anchante Sébastien. E kisa ou renmen fè kòmsi nan pastan ou? Voilà. Bon, en premier lieu, Voye demann nan, voye demann nan, Marc. Jeux vidéo, tande mizik, li. Ok. E kisa w ap chèche nan yon patnè? Patnè a fò l kòmsi senko. Like, kòmsi nou gen des trucs en commun, tout ça. Ok. Donk, jan ke w ka wè l, nou genyen 2 balon ki pete. Donk, nou pral mande yo poukisa. Ok, Louvi, èske ou ka bay laj ou e di nou poukisa ou pete balon nan? Non pa m se Balthazar Léonard Ena, mwen gen 24 lane. E mwen pete balon an. Deja, mwen m se yon moun ki kout a fizik mwen, donk wotè lan, nou p ap match. Li p ap ale. Ok. E ou menm, e ou menm Fabienne, poukisa ou eklate balon? Mwen eklate balon an pou langaj lan pa rive sou mwen ase. Ok. E nou gen Christella tou. Yeah. Ki eklate balon l. What's up? Pandan n ap pale a. Donk nou pral mande poukisa l eklate balon l? Wi, m se Christella, mwen gen 22 lane. M eklate balon. Kamera mache kounye a. M panse ke li jwe baskèt poutan ke li parèt vrèman kout, donk. That shit is crazy right now, man. Se kòmsi m wè se yon manti li ye. Yeah, man. Ok. M ap gade l la tou. That shit is E ou insane. menm, ou eklate balon, poukisa? Mwen se Dory, mwen gen 19 lane, rezon ki fè m eklate balon an se ke an vrè de vrè, langaj la sa pa gen anyen ladan tou non. Ou ka fè pa ayisyen, pa ayisyen ka pi funny toujou. Nou genyen rezon tout medam yo ki eklate balon yo. E kisa w panse de eklate yo eklate balon yo? E èske medam sa yo ki eklate balon yo, èske yo te type ou nan sa w ap chèche nan yon patnè? That shit is crazy right now. But fò m ta mande yo. Look at on your phone. Look at the Nou pral mande yo. Kisa yon bon patnè ye pou ou? Yon bon pou mwen, yon bon patnè se yon moun ki ka yon soutyen moral. Non, sa di? Sou medam yo la, jan m wè medam yo kanpe la, medam yo pa, medam sa pa k ap chwazi nèg non. E nèg ki pou ap gade. M sispèk medam yo gen ladan yo e blag yo vin bay. Nèg yo pou ap gade pou wè si. Yes, right. Bagay sa crazy, baz. But anyway, li vrèman nice, man. Avan tou, se yon moun ka konte sou li a nenpòt ki lè, nenpòt lè m bezwen an, fizikman ou autre. Ou tande l byen? Ok, e ou menm? Se jan ke Dory sot di l lan, yon sipò, fòk li sipòte mwen, fizik lan tou fòk. Ou gentan fini? Non, li genlè ap. Oh, yeah. Se sa. Ok. Yeah, li live. Fresca ki bezwen gade l. Oh, Fresca? Yeah, bagay sa crazy la kounya la. Medam yo ap pop balloon. Mwen yon bon Poutèt vwa piti an. Jan ke Sa gen anpil bèl fanm yo. Premye a pa t gen twòp, pa t gen anpil twòp bèl fanm pase sa men. But sa miyò men. Mwen gad medam sa yo la, medam sa yo la, medam sa yo la, m pa kanpe sou anyen non. Si m ta kanpe la, m ta chwazi men, m pa kwè. Kiyès ou t ap pran laba? Ah. Oh, Bon, montre medam yo m wè. Mwen kiyès m t ap chwazi. Pou mwen, yon bon partenaire, se jan ke demwazèl la sot di l la vrèman, fòk li ban m yon bon sipò. Epi fòk kòmsi lè Petèt ti ble sa menm, ti ble sa mwen te ka pran. Mwen kòmsi ti bagay ble a. Ba l kalèt, epi kòmsi m santi m tankou bebe, but li twò piti. Sa m te ka pran la. M pa vle. But, lè m ap gad bagay la la. De ti ble pa mal Pou mwen menm, yon bon patnè, menm jan lòt medam yo gentan di l deja, sipò a li vrèman enpòtan. E lòt bagay ke m pa t di talè an, se ke m deja kout, epi m gentan santi ke li twò. Pou bagay senp man, ah li twò kout, langaj li pa rive, ah. Kout pou mwen. Se sa. Ok. Gade yon piti, gade yon piti byen fre, men potko eklate balon. Gon towo, gon towo, men an kou de wout, ou eklate balon pa w. Poukisa? E èske w ka tou reponn kesyon Sébastien an, ki se, kisa ki yon Ou pa nan live la aktyèlman la, non bon. Ok, non pa mwen se Fenitza. Anfèt, sa ki fè m eklate balon mwen, se lè yo mande l, lè yo poze l kesyon, kisa k yon bon patnè pou li, li jis di yon moun ke li ka senkwonize ansanm avè l. M panse ke repons sa pou mwen li twò vag. Li jis twò vag. E m panse ke yon bon patnè, Kisa manzè gen se pou l yon ofri li menm? moun ki ka kominike ansanm avè w. Pa sèlman kominike, men ou ka kominike ansanm avèk yon moun, men li pa rive konprann ou, menm si ou pale ansanm avè l. Donk, mwen panse ke yon bon patnè, se yon bon zanmi avan tou. On moun k ap konprann ou lè w eseye di l on bagay, on moun ki ka mete l nan plas ou. Ok. E ou menm Sébastien, èske w satisfè de repons medam yo? E jiska prezan ou poko reponn nou, èske medam ki sou plato yo te type ou? M ap gade live la kote m ye a. Non, m behind. M rete. Apeprè. Ok. Donk, n ap remèsye w paske w te pase nan show a e nou ap pran yon lòt patisipan òm. Yeah, shit crazy right now. Bonsoir. Bonsoir, madame. Nou gen avè nou sou plato a. Didier Pierre. Didier. Kisa ki pou ou yon bon patnè? Kisa w ap chèche nan yon patnè? Pa lage live la atè. Bon, pèsonèlman, yon bon patnè pa sistematikman jan ke yo prezante l nou an. Yon bon patnè pou mwen, premyèman, fòk li gen enèji pozitif. E dezyèmman, espri kolektif. Twazyèmman, reziyasyon. Ok. E kisa w renmen fè de tan lib ou, Didier? E tan lib, lekti, TV show, spò. Kati, kiyès bouche sigarèt la? Kiyès, ki youn nan medam yo ou dire? Ok. Jan ou ka wè l, okenn nan medam yo poko eklate balon yo. Non, yon moun ki fè kòmantè, m mande l a ki youn nan medam yo l ap pale. Donk, nou pral eseye konn avi yo? Bon, egzakteman. Dakò. Poukisa ou poko eklate balon? Langaj lan. J'adore le langage. Ça va. Ok, e ou menm? Langaj lan. Jiska prezan sa va, men m ap tann toujou avèk lòt repons l ap gen pou l bay. E ou pa gen chwa non cheri. Ti chèch ou ye. Lòt ti medam yo byen pale. Fason l pale a, j'aime bien. M ap swiv pou m wè kisa k genyen dèyè sa. Menm bagay la, se jan li prezante l lan, jan l pale, li sanble avèk yon moun ki gen konfyans nan tèt li epi yon sètèn estime de soi. Donk, m ap ba l yon chans pou m wè sa l ap reponn a lòt kesyon yo. Ok. Donk, nou rive nan pati kote ke se medam yo ki pral poze mesye a kesyon dirèkteman. Donk, nou pral gade ki tip de kesyon medam yo pral poze, entèraksyon, eksetera. Dakò. E mwen ta renmen konnen kisa w ap pretann nan men yon patenè? E se yon trè bèl kesyon. Jisteman, nou pa gen okenn expectation, premyèman, de kisa m pral atann de ou. E jan m sot di l lan, se enèji pozitif. Donk, yon fwa ke w pote l, n ap anplifye l pou n ka fè de bagay pozitif ansanm. Kesyon m nan se si w ta gen chans pou nou rankontre a 2, e kisa ou t ap priyorize pou moman an? Kisa m t ap priyorize? Premyèman, favorize e kiryozite pou n aprann konn youn lòt. Epi gade ki kote ke nou ka rive a lon tèm. Kòman w ka pa ede patenè w sanble ap bon. E se toujou retou avèk modèl de repons mwen yo, se espri kolektif. Donk, yon fwa gen espri kolektif, nou tou lè de ap rive menm kote ansanm. Kisa w prè pou fè nan yon relasyon? E prè sakrifis. E espri de kolektivite, ankò yon fwa. Epi pwogresyon. So, pa gen relasyon san pwogrè. Mèsi. Ok. Yeah, misye ap byen depoze sou medam yo la, papa. Kisa ki te pouse w patisipe nan emisyon an vrèman? E sa ki te pouse m patisipe nan emisyon an, premyèman, se yon show a karaktè kòman m te ka di sa, divètisman, egzakteman, e koezyon sosyal, sosyalizasyon, epi li pèmèt moun ki pwobableman gen jounen lib lakay yo e entertain tèt yo avèk jan de kontni sa yo. Ok. Dakò. Donk, jan nou ka wè l, Didier fè yon trè bòn enpresyon paske medam yo poze kesyon, jiska prezan tout balon rete entak. E Didier, jiska prezan ou poko di nou laj ou. 26 an. Ou gen 26 an, ok. E kòman w santi w jiska prezan, okenn medam yo poko pop balon yo? E èske gen kòmsi tout medam yo ki sou plato a se type ou? E pwobableman wi, paske m renmen fanm kout. Ou renmen fanm kout? Ok. E si ou ta gen pou elimine, ann di 2 nan medam yo, paske nou p ap ka rete avèk 5 balon entak, nou dakò? Fòk nou avanse. Kè chwa sa vrèman delika pou mwen, paske m pa t ap di elimine, bon, m t ap pito di, m pa wè ki lòt mo ke m kapab ranplase, men. Fè yon ti retire tou piti, pou yon ti tan. Misye entèlijan, wi. Si w ta dwe pop balon 2 nan medam yo. Ouch. Oh. Ah, misye renmen sa l te renmen. Nou gen yon ki pop. Nou pral mande l poukisa. Misye di ouch. Poukisa ou eklate balon? Jis paske l ezite nan chwa li. Se difisil. Ok. Donk, paske w ezite, fò w panse. Ou ap play hard to get. Kounye a ou rete pou toujou elimine 2. N ap ret tann ou. Bon, e la si chwazi. Oh, 26 ans pa twò piti, mezanmi. Ah, nèg la gentan granmoun la, 26 ans. Soi-même, donc elle peut partir. Définitivement, tu peux partir. Ok. Et puis, la demoiselle. Oh. La demoiselle, la demoiselle, ça fait deux. Oh, oh. Ok. Rete. Donk, avèk chwa w la, Sa k pase la? Malerezman, tou le 5 medam yo pop. Donk, fòk nou konn rezon an, paske yo Ah, wè, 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 fanm pa konn sa yo vle. Talè, misye genlè di yon bagay m pa catch, man. M retounen mwen. Se sa m benyen konnen la tou. Avèk chwa w la, Fanm pa konn sa yo vle. Malerezman. Pop sou misye la. La demoiselle. Soi-même, donc elle peut partir. Ou pèdi youn. Donk, kounye a ou rete pou toujou elimine 2. N ap ret tann ou. Bon, elle a si choisi soi-même, donc elle peut partir. Ok. Définitivement, tu peux partir. Ok. Et puis, la demoiselle. Oh. La demoiselle, la demoiselle, ça fait deux. Ok. Ah, medam yo kanpe sou enterè Donk, avèk chwa w la. Pete de pa sa yo, de premye yo, epi tou rès yo menm tou pete. Malerezman, tou le 5 medam yo pop. Donk, fòk nou konn rezon an, paske yo p ap eklate balon yo san rezon, nou dakò? Tout à fait. Donk, nou pral mande yo, poukisa w eklate balon? M santi twòp awogans lè l ap di demwazèl la tu peux partir. M pa renmen jan l pale avè l lan. Non, m pa renmen. Ok. E ou, poukisa w eklate? Ki jan nèg la pale la? Nèg la pa di anyen ki mal non, nèg la pale nòmal. Yeah, sa nèg la, sa misye di la. M pa renmen l, epi aprè, l ap evite blese kèk moun, pandansetan gen yon bagay li vle fè pase, m santi l t ap mye si l dirèk. M pa renmen sa ditou. Ok, e ou menm? C'est la même chose. M pa renmen ton li anplwaye, sitou lè l ap di tu peux partir. Ok, donk tout medam yo gen vrèman Tout medam yo pete sou misye. Avi, egzakteman. Egzakteman. Ok, ou te chwazi elimine Fabienne. Poukisa? E bon, m pa chwazi elimine Fabienne pèsonèlman. So, elle s'est fait d'une manière volontaire. Ok. Fabienne, c'est elle. C'est qui? C'est elle. Non. Je parle de L fè vin pran yo. Medam sa mete kòd vre. Cette fille. Non, mais elle, c'est Fabienne. Je présente Fabienne et Christella. Donk, Donk, ou te elimine Fabienne. Pèsonèlman, e jan ke mwen sot rebondi sou kesyon an, se pa le fait de elimine youn nan medam yo. Men pa obligasyon, mwen sipoze fè l, donk mwen fè l. Donk, se yon chwa enstenktif, pa t gen anyen vrèman ki te motive w. Tout à fait. Ok, donk n ap remèsye w paske w te patisipe. E n ap pran yon lòt patisipan òm. Dakò. Dakò. Bonsoir. Bonsoir. Nou gen avèk nou sou plato a. Nou ta gentan ale. Michael Chief Devime. Ok. Èske w ka prezante w briyèvman pou nou? Mwen se Chef Michael Devime, âgé de 24 ans. Mesye, nou pa vle like live la, n ap fè TikTok jete bagay la. TikTok ap voye mesaj ban mwen di m bagay, bagay. Nou pa tapote, nou pa fè anyen. M ap etidye syans enfòmatik. Guys, guys, share the live. Tapote live la. Kisa w ap chèche nan yon patnè? So, loyalty, respect, and yon nèg a kè. Ok. E kisa w renmen fè nan pastan w? Pastan m, jwe baskèt, jwe foutbòl. Men clip la, Izo. Nou ka wè ke gen 4 balon ki pete. Nou pral mande w poukisa? Ou dakò? Wi. Ok. Poukisa w eklate balon? Mwen eklate balon an. Ok. M santi repons nan sa w ap chache an twò vag. Lwayote, respè, se son de bagay ki natirèl. M t ap atann mwen avèk plis ke repons sa. L twò senp pou mwen. Ok. E ou menm Fabienne, poukisa w eklate balon? M pa renmen posture lan. Posture lan pa rive sou mwen epi tenue an tou. J'aime pas. Ok. E ou menm Christella, poukisa w eklate balon? Ah. Li. Mwen m twouve rezon sa yo se de rezon ki banal, ki just pa fè sans menm. Yeah. Abiman, Ah, sa pa fè sans monchè. Nèg la ka just, abiman se yon bagay ou ka just chanje l. Ou menm Biggy, si w nan lig, si w lòt bò a la, ou panse w ap bon menm? Mwen pa yon moun ki konnen y ap bon non menn, paske jan medam sa yo ye la, pou nenpòt ti bagay yo voye nèg yo ale, yo pete sou yo menn. Pa yon moun ki gen okenn garanti ke depi w parèt w ap bon non menn. Li montre kòmsi li pa lòt bò a la, m ap fè zewo menn. Ke m pa konn sa ki kache dèyè a. Ok. E ou menm, poukisa w eklate balon? Fason l antre a, m te gentan pa t renmen l, m t ap reziste toujou. Epi mwen vin wè ke deja m s on moun ki gen anpil enèji, m gentan wè non. Ah, manti w ap bay, kote enèji ou di w genyen an? Yo merite kòd vre. Ah, nou pa ale. Paske li mete ke li poze and then m twò vif pou li. Ok, e ou menm? Epi ou di ou otoritè, m gentan sispèk ou otoritè, but ou pa twò vif. Se prèske menm bagay yo. M remake ke li manke karism. M renmen lè yon moun vivan, kòmsi li jis vag lè l ap pale, li ap pale dousman, ba, etc. Donk, sa pa twò Bon, se konfime medam sa yo merite arete. Ok. Medam yo konsidere ke ou twò poze, ou twò dousman, ou pa ka kase yon je. Kisa w ka di pou defans ou, si nou ka rele l konsa? E èske yonn nan medam ki sou plato yo te type ou? Èske medam ke nou chwazi yo, medam chwazi yo, èske yo te tip de fanm ke jeneralman w atire pa yo? Sitou pou premye a. Sitou pou premye a, ou wè jan l rete. Sanble li anvi tou wi. M ap di wi. So, si m konsa e tou natirèl. Sans mwen, jan m poze a. Ok. Bon nèg yo ba ki di DCPG. E n ap pran yon lòt patisipan òm. Ok. Dakò, mèsi. Bonj Media, mèsi. Dakò. DCPG pou voye lè dèyè yo. Nou gen avèk nou sou plato a. E Georges Gaël Martin. Èske ou ka prezante w briyèvman pou medam yo? Ok, mwen se Georges Gaël Martin, mwen gen 25 an e mwen se teknisyen an telekominikasyon. Sa di ke misye ap sote. Ke mwen fè Paris Epi mwen gen aksyon. Ou pa ka pa sote lè ou rive la. Tout nèg ki antre, yo pa sote anyen. Pa gen nèg ki sote anyen jis pou vin la. Ou ta antre kè poze. M tap kouri menm, m tap kouri, m pa tap antre non. M tap oblije. Rès nèg yo mèt al lakay yo. Mwen ka di ke non, mwen m ap chache senserite, respè. Sa pa senkyèm nèg lan? Konplisite. Ok. M kwè sa. Nou ka wè ke yonn nan medam yo poko eklate balon yo, nou pral mande yo poukisa? Ok. Ok. Poukisa w poko eklate balon? Paske avan tou, mwen parèt se yon moun ki responsab, donk m ap tann lòt kesyon yo. Si l toujou parèt responsab la? Biggy, Biggy, fè yon poz, fè yon poz, fè yon poz. Hey guys, moun ki anba live yo, si okenn moun ta vle moute sou live lan, gon bagay pou di, nou mèt moute. Epi tapote live lan, tapote live lan, share live lan guys. Yeah, medam yo bay twòp presyon, man. Nèg yo twòp presyon, twòp presyon, twòp presyon. Pa gon nèg Voye request, voye request. Ah, medam sa, medam sa kanpe sou stil. Bo mesye sa ki kanpe a. Li parèt mature. Donk, mwen anvi konn plis. Anvi konn plis. Li vrèman mature epi fason l pale tou sa, se byen. Men m ap tann kisa ki gen dèyè tou sa. Vwala. Li parèt yon moun ki gen konfyans nan tèt li epi ki ase mature. Donk, m ap tann sa l pral reponn a lòt kesyon yo. Ok, nou rive nan pati sa kote ke yonn nan medam yo poko eklate balon. Kè misye ap bat fò wi. Des séries de questions. Donk, ki kesyon genyen pou Martin? Alèz. Martin, apa sa w sot di yo, mwen ta renmen konnen kisa w ap ret tann lakay yon patenè. Bon, aprè tout sa m sot di yo, m panse ke respè a se li ki priyorite pou mwen. Paske imedyatman ou gen respè pou mwen, nou ka fè tout bagay. De menm tou, m ap gen respè pou ou. M panse ke se sa. Ok. E ou menm, Fabienne? Jiska prezan, m poko gen kesyon. Fabienne poko gen kesyon pou li. Oh. Christela? Ok, si ou ta gen pou envite m sòti an premye fwa, ki bò w t ap mennen m? Bon, nòmalman, envite w sòti pou yon premye fwa, t ap depann de sa w renmen. McDonald, monchè. M ap chache konn kisa w renmen avan tou, e kisa w pa renmen. E selon sa w di m yo, ki t ap pèmèt mwen fè chwa. Medam sa yo la, McDonald m t ap mennen w. Christela, kisa w renmen pou premye Ah bon, ou pa t ap jwenn anyen non. Date. Non, pa fò di. Stil de medam sa yo la jwe McDonald's. Nòmalman, fò Medam sa yo pa kanpe sou anyen la. Piblik. Se sou sa m ka di. Okenn pwoblèm. Epi ki klas? Piblik, klas, sa pa ba w okenn ide, Martin, pou ta mennen l nan yon premye date? Nèg yo ba Nèg yo fè Martin friz. McDonald's. E misye gentan wè kòman lòt nèg yo santi bouch blanch. Li pa vle al bay okenn move repons la menm. Onètman, pa vrèman. E medam yo ap tann pou yo ba l ti bra kale a. Lè w ap antre anndan sa, fò mache dwat wi frè m. Paske avèk le fait que nou t ap pale, nou t ap vin jwenn Si w mache yon sèl men, yo ka gentan pa vle w. Martin kòmanse ap swe la. Ok. E ou menm, ki kesyon w gen pou Martin? Ki rezon ki fè ou aksepte patisipe nan emisyon sa ke Banj Media ap òganize? Bon, rezon an se ke se yon bèl ide, avan tou, se yon bèl ide, mwen renmen konsèp lan. Epi, m jis anvi fè nouvo konesans, paske toutan ou fè nouvo konesans, li pi bon pou ou. E m ka di se sa, nouvo konesans, epi le reste nous dira. Ok. Kesyon pou Martin? Kesyon m nan se, li sot defini kijan yon bon patnè ta sipoze ye pou li, men kijan li menm, si l nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, kijan li ap ye. Medam sa yo menm, y ap chache nèg pou yo marye oubyen nèg pou yo renmen avè yo? Moun nan li menm, ann di ke li pa respekte senserite, respè, etc. Èske li menm l ap ka jere yon moun? Paske lè w fenk konn yon moun, Tapote live la, tapote live la. Li ka yon jan nan kòmansman epi Share live la, share live la, guys. Èske li menm l ap prè pou l aksepte yon moun ansanm avèk defo l, etc. E bon, nòmalman, pa gen moun ki pafè, jan nou tout konnen l. E o debi, m ap prè pou m aksepte tout bagay. An menm tan tou, m ap ede w jere kèk sa k pa bon yo daprè mwen menm. E si selon tan nou pase a, bagay yo pa janm ka jere, la n ap oblije pran lòt desizyon. Men o debi, n ap grandi ansanm, n ap eseye fè sa n ka fè. Ok, Martin. Nou ka wè ke w fè trè bòn enpresyon. Donk, nou toujou avèk 5 balon ki entak. Donk, sa n ap mande pou w fè, silvouplè, se pou w ta elimine 2 fi sou plato a. Pou w ta eklate 2 balon, paske ou gen yon pin nan men w tou. Pou w ta Eklate de balon pou nou ka kontinye avèk show a. M t ap elimine tout. Ok. Poukisa ou elimine de medam sa yo? E nòmalman, se 5 bèl moun, nou pa ka ba tèt nou manti nan sa. Kòm fòk mwen te fè de chwa, m fè de chwa ke m twouve ki pi nan favè m paske lòt medam yo pou mwen yo parèt pi bèl ke de lòt yo. Sa se chwa pa m. Ok. E Martin, kòmsi ki ide ou genyen de yon date pafè? Bon, jan m sot di l talè a, date pafè pral depann an fonksyon de sa moun nan renmen. E, men si toutfwa se mwen ki t ap chwazi, m t ap eseye konn kisa moun nan renmen avan tou, jan m sot di l lan. Egzanp, pla prefere l, sa l renmen bwè. Kòm m se yon moun tou, m konn fè manje. M te ka envite l yon kote, kote ke se mwen k ap kwizine pla prefere l pou li, e mete bèl ti mizik, ti diven, ti bagay ke m panse l ap renmen. M ka di se sa k pou mwen yon date pafè. Ok. Medam, nou pase anpil etap e jiska prezan balon nou entak. Nou ka bay yon ti enpresyon, yon ti entèraksyon. N ap vini apre. Ou mèt pase. Oh. M ap swiv toujou. Se sa, e twa sa yo sou sa yo. W ap swiv toujou? Bon. Pou lenstan, m wè li make pwen. Donk, m pa konnen si Banj L ap chache yon pwoblèm. Pou poze li, men m ap tande toujou. Ok. Ok. Ou di ke ou renmen fè manje. Donk, kiyès nan tout bagay, kisa nan tout sa ke ou renmen fè yo, ke ou panse ou ka pataje avèk 3 medam sa yo? E m te bliye di sa tou, m son, m fè, m konn fè mayo, m konn fè penti, penti sou mayo tout sa. M panse ke yon moman kote ke mwen avèk yon moun chita, nou mete yon twal oubyen yon mayo epi n ap eseye fè penti, t ap yon bèl bagay. Donk se vrèman sa ke w t ap pataje avèk 3 medam sa yo? Bon wi, penti lan se yon bèl bagay, desen se yon bèl bagay, m panse ke m te anvi pataje sa, l t ap sa. Ok. Jan nou ka konnen l, ou pa 3 medam yo, ou p ap ka la tou le 3. Nou dakò? Donk fòk ou fè yon chwa ankò. Malerezman. E medam, nou pa gen okenn lòt chwa ke nou ap fè. Nou rete fèm sou desizyon nou. Se Manten li ye. Ok. Ou anvi poze yon lòt kesyon? Sa fè 4 nèg ki pase la, e Maten t resi bon. Se san pwoblèm. Èske ou panse nan show ke ou patisipe a, wi se pou w jwenn yon patenè, èske ou panse ou pral lwen avèk patenè sa? Ah, la manzè pral pete boulon nan. M vini pou m fè konesans. Kidonk, wè avèk moun nan, m panse se bi an. Bi pa nou avèk bi pa m. So, m ka di wi. Nou pa gen lòt kesyon, medam? Ok. Donk la, tou le 3 medam yo fèm nan desizyon yo, balon yo still entak. Pou nou ka kontinye, nou ap mande pou eklate 2 balon pou n ka rete avèk yon grenn chwa. Donk, ou ka eklate 2 balon? Ok. Ou fè yon chwa? Men pyèj la, men pyèj la. Oh! Ok. M panse 2 sa dèyè yo, 2 dènye yo l ta pral pete wi. Nou rete avèk. Bon, misye entèlijan li menm. Non an se? Dory. E laj ou? Misye pran bon ti grenn nan. 19 ans. Ok, èske w ka fè yon Se difisil tou wi. ti avanse la pou nou silvouplè? 19 ans. Ok. Nou gen Dory, nou gen Martin. Dory. Dory plen papa w adan ze. Èske ou anvi ale nan yon date avèk Martin pou w aprann konnen l plis? Ay sa w t ap pran tou mwen, mwen e lòt la m t ap pran nan mitan. E posibleman chèche lanmou avè l. Amen. Avan tou, ou ka raple m laj ou? Aktyèlman la, pa gen youn ki plen plen non. 25 ans. W ap viv Jis ansanm medam avèk sa yo pran kiyès? la baz. Medam sa yo pa tèlman. Manman m, sè m. M tande. W ap viv ansanm avèk kiyès? Manman m, sè m. E kòman relasyon w ye ansanm avèk manman w, sè w? Se fanmi m avan tou ap toujou gen ti diskisyon men kap. E pa kounya pou poze kesyon sa yo, ou te dwe poze kesyon sa yo depi. Sa yon entèvyou. Oh, depi avan Naya te chwazi w la te dwe poze kesyon sa yo. Tout bagay ok. Kisa ki yon bon fanm pou ou? Yon bon fanm pou mwen, se yon fanm ki kwè nan tèt li, ok, ki konn kisa l vo, ki ap fè tout efò l pou l goumen pou sa l bezwen yo, pou rèv li yo. Daprè mwen se sa, epi ki respekte tèt li tou. Kisa ou prè pou fè nan yon relasyon? Dezyèm pati kesyon an, se ou ansanm avèk yon moun, kòmsi nou kòmanse viv byen tou sa, epi aprè nou vin kòmsi moun sa vin wè li vin, li rete li totalman chanje. And then, kòman ou panse ou kapab jere sitiyasyon sa? Ok, premye kesyon se te? Premye kesyon se te ankò? Kisa ou prè pou fè bon relasyon? Bon, Kè misye ap bat, kè misye ap bat. Fè tout sa k bon yo. Toujou fè yon fason pou moun nan erez. Toujou fè kè l kontan, menm si m konnen m ap fè l fè ti pale wi. Men m ap toujou fè efò m pou m bay le maximum de mwen menm. Kòman ou jere fidelite, lwayote, respè, tou sa, tout bagay sa yo, kòman ke ou konprann yo, epi Oh, a monchè. Ah, nan kè maten, maten ap di kè. Pou sa, li ta manzèl la, l chwazi la. Manzè anraje, men pa kounya ou poze kesyon sa a, mwen. Bon, elaji pou mwen, silvouplè. M vle w elabore. Fidelite, respè. Ok, fidelite a. Avan tou, kisa yo reprezante pou ou epi kòman ou jere sa? Misye regrèt li pran l wi. M t ap regrèt chwa sa tou. M t ap regrèt chwa a. M t ap di l te mèt ale. M regrèt, m t ap regrèt m pran l tou wi. On job interview nèg a vini monchè. Ok, reprezante yon pakèt bagay pou mwen. Paske, jan m te di l lan, respè se youn nan bagay ki pi enpòtan pou mwen nan relasyon. Silvouplè, elabore. Ok. Fòk ou respekte m, fòk mwen respekte w, fòk nou sispann oubyen nou pa fè bagay k ap deranje youn lòt. Nou chita nou pale, nou konn kisa w vle, kisa m pa vle. Kidonk, n ap eseye antann nou pou nou mete yon respè. Fidelite a, de menm, e nan respè a l soti tou. Sa vle di, ou konnen m se patenè ou, ou se patenè mwen, gen bagay ou konnen ou pa sipoze fè. Mwen se mennaj ou, oubyen mwen se patenè, m pa konnen sa m ye a, ou pa sipoze nan fè bagay ki pou bese valè w devan m. Kidonk, se konsa m wè l. Mèsi. Tout kondisyon yo reyini vrèman, sa ke m kapab. Ah bon! Depi jan l ap pale a l pral pete sou misye. E maten, mwen sispèk maten kòmanse fache. Di sè ke gen anpil bagay ke m te swete mwen wè l, men m pa vrèman santi yon koneksyon. Donk, èske w anvi al nan yon date pou konnen l plis? Paske avèk tout kesyon sa yo, nou ka wè ke gon enterè. Èske w anvi ale pouse enterè sa nan yon date oubyen w ap kanpe la? M pa twò anvi sa. Ou pa twò anvi sa? Ale nan yon date ansanm avè l pou m konnen l plis. Ok, donk se yon pòp. Gad on frekan, mesye. Gad on frekan. Yo te dwe rele polis pou manzè. Ah. Yo. Kounye a e se lòt medam yo. Èske w on bagay? Li fè Maten pèdi lòt chans li. Chwa Budge Media te fè nan medam yo, èske medam yo se tip fanm ke jeneralman ou atire pa yo? Epi l kanpe kòmsi l gen rezon pou sa l fè a. E jan m te di l, 5 bèl fanm e yo chak gen kalite pa yo. Kidonk, e an sa ki gen rapò avèk tip fanm mwen, m ap jwenn yon bagay nan yo chak la kanmenm. So, se sa. Pop the Balloon, jwèt la an swa, bay. Ou ta ka leve men sou li monchè. Li t ap leve men sou li. Li merite l vre. Li t ap merite, li merite ou pa ta swè l. Posiblite, lè w te eklate on balon, pou retounen sou desizyon w lan. Èske avèk sa ki sot pase sou plato a, ou anvi gen yon joker pou ta gen yon balon pou ap remèt e pou ta kontinye avèk yon lòt moun? Nòmalman, chak desizyon k fin pran, n aksepte l, nou kanpe dèyè l. Kidonk, m pa gen ankenn tounen sou desizyon m ap fè. Ok, Martin ap remèsye w paske w te pase avè nou e n ap pran lòt patisipan. Homme? Se fini. Dakò. Bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa. Nou gen avèk nou sou plato a. Jordy Luc Gustave. Ok, Jordy. Èske ou ka prezante w briyèvman pou medam yo? Mwen se Jordy Luc Gustave, m se yon teknisyen, m fè enstalasyon kamera, estenktè, etc. E ki laj ou Jordy? 23 ans. Ok. Jordy, kisa w ap chèche nan yon patenè? M panse nan yon patenè, m ap chèche yon, m ap chèche lwayote, respè, atansyon. Ah, ou al pete, ou al pete. Misye kole. Ok. Entènèt misye fini. E kisa w renmen fè nan pastan w Jordy? Nan pastan m, mwen jwe baskèt, monte moto, kondwi. Ok. Nou ka wè ke gen 4 balon ki eklate, nou pral mande yo poukisa. Ok. Poukisa w eklate balon? Li pa rive sou mwen, fizikman, li pa rive sou mwen. Ok, ou? M twouve li ezite pou l reponn avèk kesyon an e on dirait ke l pa menm si de sa l vin chèche a. Ok, ou? M twouve li twò jèn. Manzè byen pale wi. Donk li pa mache avè m. Ok, ou Dori? Li pa gon bi. Li pa konnen kisa ke li vle vrèman. Ok. Nou ka wè ke w poko eklate balon. Poukisa? Ti manzè, non, ti manzè se li m renmen men manzè ti manzè li ki anraje. Ok, donk si w gon kesyon pou li, kisa kesyon an t ap ye? Poukisa ou te vin patisipe nan emisyon an? Èske se jis paske yo te envite w oubyen ou vini pou yon bi presi? Bon, m pa vin pou yon bi presi, but m jis vini jis paske m wè li fun e m wè se yon bagay ki te ka divèti m tou. Konsa tou m te ka jwenn moun pa m nan. Ok. Pa gen lòt kesyon? Èske li poko eklate balon l, jan w ka wè? Èske li se tip moun jeneralman ki atire w? Ko, ou wè gen moun nan apèl la menn, paske M la wi. Li freeze, li pa vle kite m rale moun nan. Ou wè gen moun nan apèl la menn. Bon. Aktyèlman la m poko wè okenn demann non. Ah, ok. Men bon, li, oh, gon moun ladan, wi. La belle. Kòm m pa vrèman konnen, m pa ka di sa, but si m ap gade sou fizik lan, m ap di wi. Ok, e si w ta gon kesyon pou li, kòm ou di w pa konnen l, kisa l t ap ye? E kisa k t ap yon date pafè pou ou? Kòm ou di w pa kondi moto. Everybody go upstairs. Donk, yon date pafè, sa t ap pou mwen. Bye bye, Nicole. Oh, la belle ale, m pa wè l ankò non. Epi ki ale nan moto, byen sûr. Non, li la, gen bri. Mwen m pa ka wè l paske bagay mwen freeze man, m pa konn sa k pase. Here. Freezing. I want to take La this belle, one. fon ti fèmen mikwo a. Lè w ap pale, w a ouvè l. M fèmen l pou li, m fèmen l pou li. Epi, yon ti piknik. For some reason, mwen l bay kontwole pati sa. Èske w satisfè de repons la? Yeah. Wi. Ok, ou ka fè yon ti avanse. Nou ka wè enterè a li mityèl. Èske ou pa gen okenn lòt kesyon pou Jòdi? Gon moun ki monte la, hein? Wi. Ou ka raple m laj ou? Laj ou, laj ou, laj ou. Jis konsa. 23 ans. 23 ans. Donk, èske ou anvi al nan yon pwochen date avèk Jòdi, kote ke ou t ap aprann konnen l, anvi fè monte dèyè moto l petèt, kòm ou di ou renmen moto tou, fè piknik lan petèt? Èske sa se yon bagay ki vrèman tante w? Bon, wi, men antan k'ami sèlman, Oh, la belle, you good, you good. Mwen pa wè, sensèman, m pa wè m nan yon relasyon kòmsi ki ka dire, etsetera. Relasyon amourez ansanm avè l, men nou ka patnè, nou ka zanmi. What? Ok. Talè, talè, talè. Jòdi, li bay repons li. E kijan w santi w parapò avèk repons la? M pa santi m deranje, se chwa pa l, m konprann li, e E nou dakò? Se menm bagay la tou, egzakteman. Egzakteman. Donk nou remèsye w paske w te patisipe nan show a e n ap pran yon lòt patisipan òm. Dakò, mèsi. Dakò. Bonswa. Petèt nou ka partners. M pa konprann sa tifi a fè misye la non man. Kòman nou ka patnè a? Ou son show. Men ki relasyon l ap chache. Relasyon li ye, w ap pale. Ki bagay sa? Gen lè se envite envite yo menm. Li pa tout bon. M sispèk sa tou. Gen lè medam yo gen mennaj, yo envite yo vin fè show. Yeah, yo envite yo vin fè show a. Yeah. Menm si Se pa moun k ap chache relasyon vre, man. Yo t ap vrèman mechan la. Bon, m panse yo ta sipoze fè l tankou parèt reyèl, ou wè sa m di w la? Menm si yo pa ta renmen vre, but yo pran yon patnè, al avè l. Ou wè sa m di w la? Bon, show sa se yon show ki yon ti jan. Yeah, show a pa fin dwat. Pou medam yo sou plato a. Ok, non pa m se John Lowensky Antilus, m gen 26 an e m se enfòmatisyen. Epi se tou. Ok, e kisa w ap chèche nan yon patnè? M ka di ke m ap chèche yon moun kòmsi ki, premyèman, ki pou konprann mwen, ki konpreyansif, ki gen lanmou lakay li, afeksyon lakay li, e k ap la pou l push mwen. Kòmsi lè m fè yon bagay, m ap di John, m pa renmen sa w fè a non, m vle w korije tèl, tèl ou tèl bagay. Ok. E ki pastan w, John? Kisa w renmen fè? M pa kwè misye ap jwenn moun sa la non. Spò, spò sèlman. Jiske la, m renmen li liv tou epi gade des vidéos de motivation personnelle. Paske m swete vin yon coach an développement personnel. Ok. Donk, ou ka wè ke yonn nan balon yo poko eklate. Donk, nou pral mande medam yo poukisa. Wi. Ok, poukisa w poko eklate balon? M ta renmen konn plis de pèsonaj la. Ok, e ou menm? Mwen anvi konn plis de mesye. M anvi aprann plis toujou. M ap swiv kisa ki genyen dèyè tout sa l di deja yo. La menm choz, m anvi konnen kijan l ap reponn pwochen kesyon ke n ap gen pou poze yo. Ok, donk nou rive nan pati kote ke medam yo pral poze w kesyon. Donk, Eleonore, ki kesyon ou gen pou John, aprè tout sa, ki stil de fanm ki tip ou? Ok, jan m te di l talè a, m pa bezwen yon fanm ki soumiz. Mwen m renmen yon fi kòmsi si m fè yon bagay ki pa pou l ap di m, John m pa renmen w fè sesi, m pa renmen w fè sela. Ki ap konprann mwen e ke m ap konprann li tou. Epi ki ap gen lanmou lakay m, se mwen m ap gen lanmou pou li tou. Ok. Yeah. Ok, e ou menm Fabienne? Kisa ki atire w plis lakay yon fi, de manière physique? Ah, ok. Sa ki atire m lakay yon fi? Bote ladan l, e sa ke l gen nan tèt li. Ki moun ke l ye, ki pwojè ke l genyen, tout sa, tout sa atire m lakay yon fi. Lè m ap pale a yon fi, m vle konnen ki kote w vle ale avèk mwen tou. Tout sa enpòtan. Christella, ki kesyon w? Kisa k pouse w vin nan show a? Ok, so, youn rezon fè vin nan show a, premye bagay la se ke m anvi konnen lòt moun. Se premye bagay la. M anvi konnen lòt moun, m anvi asosye m avèk de nouvo moun ke m pa rekonèt. Ki koz ke m vini e epi, on ne sait pas, sa ka rive pi lwen toujou. Ok, Dory, ki kesyon? M pa gon kesyon pou li. Ok. Oh. Mia. Ou sot dekri kijan yon moun ye, ka ye pou ou nan yon relasyon. Donk, ou menm, pèsonèlman, kisa w prè pou w ofri si w nan yon relasyon ansanm avèk yon moun? Ok, kisa m prè pou m ofri nan yon relasyon? Premye bagay la, m ap aprann mete m a disponibilite de moun nan. Sa se premye bagay la. Pou m aprann lè ke li di m yon bagay, kòmsi, on di ke ou di John, m pa vle sa, m pa vle sesi, m pa vle sela. M ap rete konpreyansif lakay mwen pou fi sa. E lanmou, afeksyon. Ok, John. Yeah. Biggie, Biggie, ban m yon ti John, ban m yon ti John. Jiska prezan, okenn balon pa eklate. Kijan w santi w? Se sa. Ok. E èske chwa sa Buzz Media fè de medam sa yo, èske medam sa yo se tip de fanm jeneralman kòmsi ki atire w? Ah wi, se 5 bèl medam. Ok. Medam, nou pa gen okenn lòt kesyon, entèraksyon, anyen? Ok John, nou rive nan pati kote jiska prezan 5 balon entak e w ap gen pou w elimine 2 nan medam yo. Kiyès ou t ap elimine? Ou gen pin nan nan men w, ou ka jis pete balon an. Ok John. Ah, byen fèt. Ah, John entèlijan papa. Wè, men manzè rive a. Non, misye bon, misye sou men l wi. Nou gen chwa e èske ou ka esplike nou poukisa chwa sa? Yo kenbe l la. M pa vrèman gon chwa. Men yo te di ke m sipoze eklate 2. But, m chwazi 2 ke m eklate. Ok. Nan pati sa nan show a, medam, èske nou pa gen okenn lòt kesyon pou John? Talè, talè, poko. Poko kounya? Oh. Donk ou still ret kwè ke w ap tann on bagay? M ap tann. Ok, e ou menm Christella? Kisa ki yon bon patnè Ap tann yon mesaj. Ah. Ya pa reponn kesyon sa deja, sa pase Christella la. Ah, an kanpe sou Yon bon patnè pou mwen, se yon moun ki konpreyansif, jan m toujou di l la. On ti John, on ti John pou ba yo. Ki ap la, an di bra dwèt, bra dwèt mwen. Menm jan mwen m ap la pou li, l ap la pou mwen, se sa ki yon bon patnè pou mwen. Yeah, on ti John pou ba yo, man. Pa gen kesyon pou John? Ah, wi, kisa ki t ap yon date, yon premye randevou pafè pou ou? Ok. Premye bagay la, se ke li pa ta fèt nan yon andwa kote ki gen otèl ditou. Se t ap yon bèl kote, kote ke nou t ap aprann konn lòt plis, nou t ap pale, nou t ap chèche ide, epi yon date pa fèt pa fèt san Mister Flower, t ap gen Mister Flower ladan kanmenm. Ok, Mister Flower k ap mennen. T ap gen ladan kanmenm. Ok. Jiska prezan, ou jwenn kesyon lan. Ki kesyon? John, ki jijman ou genyen sou stil vestimantè yon fi? M pa renmen fi ki twò kale kò yo. Ok. Donk. Se egzakteman pou sa k fè m te poze kesyon an, paske mwen natirèlman, m twò kale kò. Ok. Ah, wè? Èske w wè de tenten? Ah. Medam yo fè tout cho a la, yo pa pran grenn nèg non. M pa konprann bagay sa jiska prezan. Sa tris. Ok. Premyèman, fizikman, li pa twò tip mwen non, but m te vle aprann plis de li. But mwen menm mwen renmen lè kòmsi sa son konplo. Mwen gen yon patnè. Wi, konplo. Pou kòmsi konplo total. Li pran plezi nan mwen. Lè kòmsi li di ke li pa renmen moun dekòlte, donk mwen renmen bay patnè mwen plezi nan sans sa. Donk li pa match avè m. Se la, monchè, fèmen bouch. Repons li an, li fè m santi kòmsi l ap pote yon jijman. Kòmsi, si l di l depi kounya, gen yon sèten limit ke mwen menm, mwen pral gen avèk tèt mwen. Kòmsi m p ap ka menm m a 100%. Kòmsi, se kòmsi m anvi soti e ke, bon, kale kò a, m ka di l gen limit li tou. Wi. Donk, si kòmsi m anvi soti, mete yon ti tèt rad, etsetera. Sa va depann de kote nou prale an. Donk, mwen menm m bezwen kòmsi santi m 100% nan feminite m, pou m alèz, pou m kòmsi pa met nan tèt mwen ke m ap jwenn yon jijman, ke m ap Cheri, ou pa ka kale kò w, ou pa ka kale kò w. Ok. Donk, nou gen rezon, tou le 5 medam yo, e n ap remèsye w paske w te pase nan show a. Dakò. Dakò. Wè, apre sa la, medam yo resi pa konn sa yo vle, vrèman. Ah. M di w sa, m di w sa, depi lontan m di w sa, wi, medam yo pa konn sa yo vle. Yo mèt ale, yo mèt voye ale, wi. Yo mèt voye al jwenn manman yo. Mèt. Aplikasyon m ap ize a se TikTok Studio. TikTok Studio. Moun, chak mesye ki te pase la. Raple w tou ke tout medam yo ale selibatè. Sou nòt sa a, nou ap envite w swiv nou sou tout platfòm nou yo, Jan yo te kanpe la, Facebook, selibatè yo te Instagram, prale. TikTok, pou w ka toujou rete enfòme de tout show ak enfòmasyon Bench Media yo. Babay e a la pwochèn! Ok. Bon, m gade yon lòt mwen. Yeah, tcheke, tcheke yon lòt. FBI, son aplikasyon ba la. Yeah, sou konpitè li ye, man. Fò di misye, fò di misye kijan pou, kijan l ka itilize l, sa l ap bezwen. Pou byen itilize l, jan m ap itilize l la, fò gen Windows, ou pa ka fè l sou Mac. M gen Mac, but m pa ka, se sou Windows pou itilize l. Ou ka voye, fòk se TikTok ki pou voye envitasyon ba ou, di ou ka, ou rive nan nivo pou itilize l, man. But, ou ka itilize l yon lòt fason, wi. Men ou p ap gen aksè pou ajoute moun, jan m ap fè l la, ou p ap gen twòp aksè, w ap sèlman ka pase ba yo. Ou ka pase videyo, ou ka pase lòt bagay, men ou p ap gen aksè pou pran moun. Ou ka fè l sou Streamlab. Bon, misye, bon, misye mèt bliye de sa, wè, TikTok pral fèmen la. Se pa menm byen panse a sa, non. Bagay politik. Eh, baz, ou pa konn sa k ap pase, baz. Nèg yo poko bay rezilta. Yeah. E p ap fèmen, man. Se stajyè nan yon antrepriz e trezoryè nan òganizasyon ki la pou bay timoun manje, kaye, etc. M panse ke konsèp sa son bèl inisyativ ki pèmèt ke ou rankontre lòt moun, ou, m pa konnen non, ou al chèche moun ki pataje menm ideyal ansanm avè w. M panse ke sa, nou sipoze travay plis sou li pou l ka pi bèl de jour en jour. M panse se yon bèl konsèp, se yon bèl emisyon k ap aprann mwen konn moun plis. Dizon se premye emisyon m, m vrèman eksite pou m wè sa k ap genyen. Pèsonèlman mwen panse ke se yon konsèp ki ase entèraktif, kote ke moun pral antre an kontak avèk moun, diskite, youn ap dekouvri lòt. E se yon konsèp. Kòman tcheke sou TikTok pou pa bout la, m pa konprann. Di, teknisyen an enfòmatik, epi mwen gen 21 an. Ok. Donk yon lòt balon ki eklate. Èske w ka di poukisa ou eklate balon lan? Deja, fizik lan pa rive sou mwen. M panse ke Apa de sa, li gen yon bèl vizaj, eksetera, men se le fizik. Wi. Li gen yon bèl vizaj, li se yon bo tip, sof ke fizikman li pa rive sou mwen, m pi wo, jan li parèt yon timoun, se sa. Wouch. E ou menm, poukisa ou eklate balon pa w? Mwen gen 21 an. E ou menm ou gen? 25. Ah ok, donk nou konprann. E jan nou ka wè, madam sa pa eklate balon l, poukisa w pa eklate balon w? M poko eklate balon an paske m panse ke m sipoze tande l plis toujou. Ok, nou dakò. Donk, nou pral pase avèk pati kesyon yo. Selon ou menm, kisa ki pi enpòtan nan yon relasyon? Daprè mwen, sa k te ka pi enpòtan nan yon relasyon, m panse se kominikasyon avèk respè mityèl. Pi, pa vrèman gran choz. Depi nou youn konprann lòt epi gen respè, m panse tout bagay ap mache kòrèkteman. Ok. E ki ide w genyen de yon date pafè? Si w ap soti avèk yon moun, ki kote w te ka mennen l e ke w panse ke li ap pafè pou nou toulède? Kote m te ka mennen l ki ap pafè pou nou toulède? Bon, sa pral depan de moun nan avèk men menm tou. Men m plis mete l sou bò moun nan paske se mwen k ap mennen l. Donk, kote l deside a m ap mennen l epi e nou de k ap fè vibe lan mache. Ou ap chanje pawòl la menm. Ok. Ou di moun kote w ap mennen moun nan. Dènye balon eklate. E poukisa w eklate balon an aprè kesyon yo? E Se pa fin si menm. Onètman, dès que li rantre nan sal la, m te remake ke se te un gamin, physiquement. Et après ça, j'ai pu confirmer ça dans le choix de ses mots. Ok. Donk, nou gen premye patisipan òm nou, ki se? Anis Normandy. Ok, ki sot pase avè nou, e nou ap remèsye l, e n ap pran yon lòt patisipan. Bonsoir. Nou gen avèk nou? Wadley Colin. Ok. Èske w ka fè yon ti prezante w briyèvman pou medam yo ki sou plato a? En fait, moi, je suis Wadley Colin, un jeune entrepreneur, votre PDG d'une agence immobilière qui s'appelle Wadc HT Agency Immobilière. Bon, bref, je suis acteur, comédien, bref, je sais tout quoi. Ok. Pa gen okenn balon ki pete. Ok. Gen yon balon ki pete. So, poukisa ou eklate balon lan? Ah, m ap bay chans la menm. Fizikman, se pa two mon tip. Ok, se pa tip li fizikman. Donk, poukisa ou poko eklate balon lan? M panse ke m anvi dekouvri plis toujou. De pa prezantasyon l lan, m panse ke gen potansyèl dèyè toujou. Donk, m ap tann. Paske gon endis, m t ap chèche l poko bay li, m ap tann m wè si l p ap vini. Ok. E ou menm? Jan granmoun lontan yo konn di an, m ap swiv. Ok. N ap swiv. E ou? Sa k fè m poko pete balon m nan? Lè misye antre la, l gon konfyans nan tèt li anraje. On va voir ce que ça donne. Ok. Donc, on va voir ce que ça donne. Si ou ta gen pou mennen yon moun nan yon date, yonn nan medam sa yo, e ke se ap yon date pafè, kisa ide w de date pafè avèk yonn nan medam sa yo ye? An fèt, ide m, se ke, but, si toutfwa m sòti avèk yon moun, tout sa m chèche lakay li, se yon konvèsasyon sèn, but fè yon konvèsasyon avè l jis pou m aprann konnen l plis, e li menm tou pou l gen opòtinite pou l konnen m plis. Ok, men ki vibe ki t ap genyen? Vibe, an fèt, nan vibe la, m plis renmen, an fèt, dè sòti womantik, so, t ap gen anpil bagay ki gen rapò avèk womantik, kwa. Ok, an palan de womantism, nan yon relasyon, kisa ki pi enpòtan pou ou nan yon relasyon? An fèt, sa ki pi enpòtan mwen nan yon relasyon, but se konpreyansyon epi tou sipò. E ki aktivite kòmsi ke w konn fè nan kotidyen w e ke ou santi ke w ka pataje avèk yonn nan patenè ou yo si w ta jwenn yonn? An fèt, aktivite m konn fè, se jis, but m plis santre sou biznis, antreprenarya, but tout aktivite ke m mennen, se tout sa ki gen rapò avèk biznis, avèk devlòpman pèsonèl. Donk, pa gen okenn pastan, se biznis, biznis? Yeah, an fèt, pou le moman, se biznis, biznis, paske, but m ap travay, paske j'ai déjà, en fait, 21 ans, so m ap eseye travay pou m gen yon aktivite finansyè. So. Wi, se ri l vin ri la. Li al fè konnen. Ah, m son masisi li vre. Ok, nou konprann. E. M son ti djòd. Ah, monchè. Men misye ri l vin ri. Misye genlè pa konn kòman bagay sa ye. Gen 3 balon ki eklate. E poukisa ou eklate balon la? Se pa serye menn. Nou pa konpatib ditou nan nivo laj la. Ok. Laj la. E m ka, alò, m ap di w ke m apresye konfyans ou gen nan tèt ou, m apresye foug ou avèk odas ou. E tu, alò, tu n'as rien, se pou laj la. Ok. Donk, n ap remèsye w paske w te pase e n ap pran yon lòt patisipan. Dakò, mèsi. Dakò. Ovwa, medam. Bye. Bonsoir. Mwen jan misye defile menn. Ka fè ti avanse. Ah, misye se yon fanm li ye tou mwen. Nou gen avè nou sou plato a. Boubwen Luigi. Ok Boubwen. Èske w ka fè ti prezante w pou nou? E jan m sot di la, non pa m se Boubwen Luigi. M se yon graphic designer e m gen 21 an. Ok, mèsi. Gen 3 balon ki eklate. Poukisa w eklate balon w? Déjà, le type, il a le potentiel, il a la carrure, mais jusqu'à présent, c'est l'âge. Ok, se laj ki pwoblèm. E ou menm? Se pa tip mwen, epi laj la tou se yon pwoblèm. Ok. E ou menm? Laj la. Non ka w poko eklate balon an. Poukisa? Sa k pase, se ke j'ai un crush qui est graphic designer. Donk, m pa konnen, m ap akòde l le bénéfice du doute. N ap swiv. Ok, n ap swiv. Selon ou menm, kisa ki pi enpòtan nan yon relasyon? Nan yon relasyon, m panse se konpreyansyon. Epi, ann di konfyans. Apre sa, volonte. Ok. Si ou ta gen pou soti avèk madanm nan, ki poko pete balon l lan, e ke se yon date pafè nan je pa w, kisa l t ap ye? Yon date pafè? Damn. E m panse ke l t ap, li pa t ap nan yon andwa kòm, ann di, yon andwa abityèl kòmsi yon andwa tankou tout moun ap chwazi avan tou. E li t ap, m t ap di, kòman m te ka di sa, shit. M pa vrèman gen yon pèsepsyon de sa ki yon date pafè. But, sa ki enpòtan pou mwen se moman, se moman, tu comprends? Donk, depi n pase yon ase bon moman, epi, nòmal. Ok. Balon eklate, e se pou kisa? Et je trouve qu'il manque d'énergie. Je suis trop vive pour lui. Donk, nou ap remèsye w paske w te pase nan show a e nou ap pran yon lòt patisipan. Dakò. Misye te sanble yon mò vre. Misye twò mòl, mòlòlò. Bonswa. Ale. Nou gen avèk nou sou plato a. Olivier Florestan. Ok, e èske w ka fè yon ti prezante w pou nou, Olivier? Bon, mwen gen 28 an, mwen se antreprenè teknisyen. E kisa m fè? M pa konnen, m jwe biya, m jwe baskèt, mwen kondi moto. Ok, that's good. Nou gen yon balon ki eklate. Poukisa? Paske se pa tip mwen. Se pa tip ou. Ok. Ou poko eklate balon? Poukisa? Non. M deja talè m t ap plenyen pou laj, men kounya m ka di ke m jwenn yon moun ki pratikman ale nan sans sa ke m t ap mande depi talè an. Donk m ap swiv sa ki gen dèyè toujou. Ok. E ou menm, poukisa ou poko eklate balon? Il a l'air mystérieux. Mystérieux. J'aime les mystères. Ok, n ap chèche mistè. E ou menm, toute souriante, poukisa ou poko eklate balon? Laj la se ok, apre sa m renmen bouk dòrèy ou yo. Ok. So, nou byen pati, mesye. Selon ou menm, nan yon relasyon, kisa ki pi enpòtan? Kominikasyon. Kominikasyon. Si ou ta dwe al nan date pafè avèk yonn nan 3 medam sa yo, kisa l t ap ye? Pafè. Yonn enpafè. Se sezi. Se moman avèk enpèfeksyon ki pral gen nan pandan date lan k ap fè l vin pafè, men ryen n'est parfait. Si m prevwa pou l pafè, E sa fè ri, ap gen men enprevi kanmenm. se vrèman malere. Ok. Ou di ke ou renmen biya, ou renmen moto, baskèt. Nan tout bagay sa yo, si gen yonn nan yo ke ou ta renmen kòmsi pataje avèk yonn nan medam sou plato yo, kiyès ou panse ke ou t ap pataje avè l? Ah. M oblije reponn kesyon an? Medam yo tout di wi. Ok. Ah. Ah, m se yon premye k te wè. M pap ba manti, nou se 4 bèl demwazèl, m renmen nou. Depi lè m antre an, m gentan fache sou nou. Menm lè w rejte m, sa pa pwoblèm. Sa fè 2. Ah. Alò. Ap kontwole. M tap chwazi Misye tou ti John. Ok. Donk, nou gen yon lòt balon ki eklate. Poukisa? E m dekouvri mistè la. Li gen yon ti kote coureur de jupon qui me plaît pas trop. Ok. Donk, nou rive nan pati kesyon pèsonèl. Rete 2 medam ki poko eklate balon yo. Si w ta gen yon kesyon pou mesye a, kisa l t ap ye? M panse ke m ap santre kesyon m nan sou yon bagay ke l gentan di. E sou kisa ou baze pou gentan fè chwa de mwen? E premye chwa, chwa fizik. Kounye a la, pou m rete sou chwa, se konvèsasyon k ap fè m konn si m ap rete oubyen si m p ap rete. Ah. E ou menm, si w ta gen yon kesyon pou mesye a, kisa l t ap ye? Kisa ki yon bon fanm pou ou? Ay. Yon kesyon konplike. E. Ou di ay. Li gen plizyè definisyon pou mwen, men yon bon fanm, pou mwen yon bon fanm se pa sèlman yon fanm ki konprann mwen, ki la pou mwen. Li plis ke sa. M pa gen, sou le moman, mwen pa gen mo egzat yo pou m defini sa m vle di an, men se plis ke la pou mwen, se plis ke kominikasyon. Li plis ke sa. Paske yon bon fanm se tout yon package. M ka gon package, yon lòt moun gon package. Alò pou mwen, son bon, yon bon fanm, son fanm m ap dekouvri ofirammezi. Ok. E poukisa w eklate balon lan apre repons kesyon lan? Premyèman, m te anvi poze kesyon an, men tou, m estime ke alalong se yon moun m t ap genyen pou m kotwaye, gen yon ansanm de kesyon m te ka toujou poze, li t ap eskive yo. Donk la, li t ap. Misye totalman nan yon lòt show diferan wi li menm. Mete m nan ensètitid pa rapò a sa ke m bezwen konnen an. Ok. Donk, nou rive nan yon final, ok, kote ke nou gen madam sa ki poko eklate balon l avèk mesye a. Donk, balon an la, e epeng nan la. Mesye, èske ou anvi find love avèk madam sa? Mwen panse ke nou ka fè anpil konesans wi. San nou pa bzwen gen tout kamera sa yo sou nou. E ou menm madam, èske ou anvizaje find love avèk mesye sa? Pourquoi pas? Oh, ok. Donk nou gen premye match nou nan show a. Moun yo, yo jwenn moun yo, donk n ap mande yo pou yo deplase ansanm silvouplè. Mèsi paske nou te patisipe. Mèsi paske nou te patisipe. Misye sezi, ou wè misye sezi? Yeah. Pran moun ou ala moun ou. Misye sezi. Ok, donk jan nou sot wè l la, nou jwenn premye koup show a. Donk nou ap pran pwochen patisipan òm nan. Oh oh. Ya poko menm parèt. Hello. Aman. Ah, misye pran dan pou li. Désolé. Nou gen avèk nou sou plato a. Avèk Starboy. Ok, sa se non, tout non? Non atis mwen, but non, non de fanmi m se Aiden Israël. Ok, Aiden Israël. Ok, Aiden, èske ou ka fè yon ti prezante w pou nou? Bon, mwen se Aiden Israël, mwen abite Pèleren. Mwen se yon DJ. Rien de plus. Rien de plus. Laj ou? Ok, laj mwen, but mwen gen 22 ans. Se tou. Nou genyen tou le 3 medam yo ki eklate balon yo, donk nou pral mande yo poukisa. Ok. Poukisa w te eklate balon w? Premièrement, je préfère les hommes de plus grande taille que moi. Donk m gentan wè pa gen pwopòsyonalite nan sans sa, e deja le style pa match avèk genre d'homme ke m renmen majoritèman. Voilà. Ok. N ap pase avèk dezyèm patisipant lan. Poukisa ou eklate balon w? Deja, se yon fi ki pa kout, donk m pa atire pa gason ki kout, epi se pa stil mwen, se pa gason ke m ap atire, ke m ap wè chak jou, ke m ap anvi pale ni kotwaye. Ok. E ou menm, poukisa w eklate balon w? M pa pral fè ankenn remak sou fizik moun nan pou eseye montre ke m ap denigre sa. Byen ke m pa atire pa gason ki kout, m se yon moun ki kout deja. Sa se youn. E dezyèm bagay, an rentrant dans la salle, li te ban m enpresyon ke li se yon dripè. M gen fobi moun sa yo, un tout petit peu, so pa lapide m, se ma personnalité. Et c'est l'impression que j'avais, m pa di ke sa an swa. Men bon, men se rezon sa yo ki fè ke. Ok, nou gen rezon tou le 3 medam yo. Donk, nou ap remèsye w paske w te patisipe nan emisyon an e n ap pran yon lòt patisipan òm. Bonsoir. Bonsoir. Nou gen avè nou sou plato a. Rolph Sébastien Montes, enfòmatisyen e CEO de Résolution. Ok, donk ou tou prezante w, ou pa gen anyen ou t ap ajoute? Bon, si w ta poze kesyon, l t ap ankò mye. Ah, dakò, laj? Ok, mwen, m gen 27 an, m pral gen 28 an. M ap viv avèk manman m, but m monoparental, sètadi m pa gen papa. Kisa w anvi konn de plis? Ok, mwen panse ke se medam yo ki avèk balon yo ki anvi konn plis. Donk, jiskaprezan, pa gen okenn balon ki eklate. Donk, èske mwen ka konn poukisa w poko eklate balon w? Deja, m pa konnen non, vwa l. Vwa l kaptivan, ou konprann? Donk, kenbe konvèsasyon ansanm avèk on moun konsa, du genre tard dans la nuit, et cetera, ka toujou gon feeling ki mache. Donk, jiskaprezan, m pa di ke m p ap pete l, men m ap tann toujou. Paske gen bagay ki kenbe m an alèn. Yes. Ok. Gen bagay ki kenbe l an alèn. So, nou ap pran dezyèm patisipant lan. Poukisa w poko eklate balon? Ora, lè l ap antre la, li degaje yon ora, epi vwa l toujou kaptivan. Ok, ora, vwa, nou prale. Poukisa w poko eklate balon? M poko eklate balon an paske jan demwazèl la sot di l la, l te gen yon ora, men m ap tradui ora sa pa la confiance qu'il avait en rentrant dans la salle. Bon, on attend. On attend. Donk, pou ou menm, kisa ki pi enpòtan nan yon relasyon? Konvèse. Fòk gen konvèsasyon paske depi pa gen konvèsasyon, pa gen anyen k ap mache. Fòk nou ka konvèse pou n dyaloge, pou len aprann konn lòt, epi pou n ka antann nou. Ok. Si ou ta gen pou al nan date pafè avèk youn nan 3 medam sa yo, ki kote ou panse ke li t ap ye, ki vibe ou panse li t ap ye, et cetera? Bon, si pou m ta gen yon date pou m ta mennen youn nan 3 medam sa yo, anfèt, yo chak abiye pou yon date diferan, yon kote diferan, anfèt. Sètadi, dam sa, si m ta gen yon kote m pral avè l, m t ap mennen l Michael's, Caribe, et cetera. Dam sa, si m ta gen yon date pou m ta fè dezyèm dam nan, si m ta gen pou m date li, m t ap fè yon rent car, but yon date car, sa vle di dans les hauteurs. Dam sa, si m ta gen yon date pou m ta fè, poukò ou kwè pa au bord de la mer pou m ta fè ti chita pale? Ok. Ok, nou gen de seri de entèraksyon, medam. Non, sensèman, m panse ke premyè enpresyon an, m pa t twonpe m sou li. Paske deja, li gen ora, li gen yon karaktè dòm, li kanpe an gason. Li gentan detèmine kisa k ka fè chak lè nou la plezi, sa s on bagay. Ok, nou pa gen entèraksyon, medam? Nou ok? Ok. Si ke gen yon bagay ki enpòtan pou ou, ki chè a ou, e ke ou ta anvi pataje l nan yon moman avèk youn nan medam sa yo, yon obi, yon bagay, yon lwazi, kisa l t ap ye? Ah, sensèman sòti avè yo jiske la. Donk ou renmen soti? Ye, m renmen sa, m renmen soti pou m aprann konn moun, pou n aprann pale, pou n ka fè plis eksperyans. Ok. Donk, nou gen premye balon nou ki eklate. Èske nou ka konn poukisa? Il vient de dire soti avèk yo. Li pa mete okenn spesifisite, c'est-à-dire que nous sommes dans le même panier. Sa vle di jalouzi J'aime être différente. Li te ka di soti avèk youn nan yo. J'aime me sentir spéciale, donc je me retire. Ok, elle se retire. Donk, medam, nou poko eklate balon jiskaprezan, donk repons yo satisfezan. Jiskaprezan. Pa vrèman, men m pete twòp balon, m ap swiv. Ok. Donk, sa se pati kesyon pèsonèl nou pral poze mesye a yon kesyon. Ma question c'est concernant le fait ke w di ou monoparental, w ap viv avèk manman w sèlman, et cetera. Donk, sa vle di ke w se yon fils à maman? Pa vrèman, m p ap di sa paske manman m aprann mwen viv. But nenpòt kote m rive, fòk mwen ka viv. Se ke m pa yon fils à maman, m ka fè tout bagay menm jan tout moun ka fè tout bagay la. Ok. E ki kesyon w pou mesye a? Kisa ki yon bon fanm pou ou? Bon, antouka, m pa konn non w, men m ta renmen konn non w poutèt kesyon sa. Katy Danitria Charles. Ok, Katy. Ti fanm kout sa vre, anraje vre li menm. Pou mwen, yon bon fanm se yon package. Paske gen anpil moun ki panse bon fanm se bèl vizaj, non. Bon fanm pa bèl vizaj. Fò moun nan gen tèt tou, fò moun nan ka antreprann yon bagay, fò moun nan ka itil ou. Fòk si moun nan la avè w antanke yon patenè, si moun nan la antanke yon patenè, fòk ou wè ou gen yon patenè. Lè m di w ou gen yon patenè, yon moun ki ka ede w, ki ka kore w nan pwojè w yo, nan sa w gen pou w antreprann yo. Daprè mwen, se sa ki yon bon fanm pou mwen. Ok, poukisa ou eklate balon an aprè repons mesye a? M panse ke nan yon relasyon de couple, se nou k ta sipoze priyorize. Men nan tout sa l ap di yo, li di mwen. C'est-à-dire fò moun nan ka itil mwen, fòk li ka itil ou. Li ta sipoze nou nan relasyon an. Li pa ta sipoze sèlman moun nan m pral itil, men pou otan sipoze gon bagay vice versa. Donk la, li gentan yon red flag pou mwen. Désolé. Ok, e ou menm, poukisa ou eklate balon? Li pa, mwen mande l definisyon yon bon fanm. La, li dekri yon fanm ki fòt, yon poto mitan, dizon chema fanm ayisyèn yo, ke m pa vle reflete sa. Li dekri manman l. Li dekri manman l. Donk, pou reponn a kesyon, wi, se yon fils à maman. Ok. Donk, nou gen chwa medam yo. E n ap remèsye w paske w te patisipe nan show a avè nou. Dakò? et à la prochaine. Yo, gad si w jwenn youn ki gen plis bèl medam menm. Medam sa m pa konprann yo menm. Yon gason, 5 fi. Gason zye l bande, li pral gen pou l entèraji avèk medam yo. Apre sa pou l elimine yo yonn pa yonn. Men pa kont, gen yonn pami nan 5 fi ki la yo li gentan elimine deja. Pa rapò avèk yon lèt ke nou te di yo vin avèk pou mesye a. Lèt la kisa l gen ladan l? Se yon prezantasyon de yo, epi kisa y ap chache ka yon gason. Epi gason li menm, li te fè eliminasyon pa l. Nou pral gade kòman tout bagay pral pase. Byenvini nan gwo bout tonton avanti sa a. Jodi an, nou la pou dezyèm epizòd Mistè e Rankont. Jan nou konnen l, se gason an ki pral gen pou li chwazi avèk kiyès ke li ap rete pami 5 fi yo. Mwen swete nou deja rale ti chèz ba nou pou nou al swiv gwo bout tonton avanti sa a. Bon, sa li menm m pral gade m wè kijan sa parèt yon jan diferan. E pou anime epizòd sa avèk nou, nou gen Woodjino Cherilus avèk Emmanuela Laguerre. Donk, san pèdi tan, n ap pase avèk prezantasyon pèsonalite ke nou genyen yo. Dabò, n ap kòmanse avèk medam yo ki prale prezante yo. Donk, nou genyen pretandant A, pretandant B, pretandant C, D, E, nan òd ou wè yo sou ekran. Donk, n ap kòmanse avèk pretandant A. Bonsoir. Bonsoir. Ou just di m bonsoir, epi kòmsi m santi gon koneksyon ki fèt. Ah bon? Oh, rete. Ou gon bèl vwa, hein? Mwen te genlè wireless. Mèsi kanmenm. Dakò, menm jan lèt mwen te di, mwen se yon makeup Sa se yon artist Bluetooth. And futur mennaj ou. San m poko wè vizaj lan e kòmsi m santi m pèdi pawòl. Bonsoir. Bonsoir. Mwen se pretandant B. Mwen se etidyant an syans jiridik. Mwen renmen fè rechèch. Mwen se yon moun ki renmen fè benevola nan ressources humaines. M t ap byen kontan si avan m soti la, m ta soti avè w nan de pla men m. Bonswa, mwen se pretandant C, Mwen Etienne. Mwen se fi inik, m panse ke se tou. Ok. Bonsoir. Bonsoir. Mwen se pretandant D. Mwen se yon kominikatris, se yon etidyant an jesyon. Mwen se yon moun ki renmen lavi, ki renmen moun e m renmen vwayaje. E m te vrèman eksite pou m rekonèt ou, donk ou ka wè l, nou pran pasyans, nou fè tout tan sa n ap tann ou. Bonsoir. Bonsoir, monsieur. Bonsoir. Bonsoir. Ok, mwen se pretandant E. E non m gen kòmanse pa E, li fini pa E, li gen 5 E nan mitan tou. E alò, mwen se yon diplome an asistans administrativ e mwen renmen tout sa ki gen rapò avèk kominikasyon, leadership, kilti ayisyèn. Mwen renmen gason ayisyen tou. E se yon plezi pou m la jodi a. Mèsi avèk nou menm medam ki sot prezante nou. M panse ke mesye avèk tout piblik la li aprann anpil de nou. M panse ke se moman pou nou dekouvri mesye a plis, on ti kras. Mwen se Leonardo Esny, mwen gen 25 an, etidyan an jesyon dè zafè e pwotokòl administratif, diplome an ajan ayewopòtyè, mwen se yon mannken, se tou. Donk, prezantasyon yo fèt, se moman pou premyè eliminasyon. So, malerezman, pou yonn pami 5 medam sa yo la, avanti la ap kanpe la. Jan m te di w la, Leonardo te li lèt yo and li te chwazi pami 5 lèt li te li yo, yonn l ap elimine. M panse se moman pou mwen di kiyès Leonardo te elimine. Moun Leonardo te elimine. M poko di l. M poko prè. Moun Leonardo te elimine se. Se. Pretandant C, Marie Kay Lubin. M ap kontan si mwen rete dènyè finalis la. Men lajan an m ap pran. Donk nou n ap retire bando a pou mesye a pou l ka wè kòmsi kiyès li te elimine. Donk Leonardo, men moun ou elimine la. Ah non, bagay la pa bon. Wi. Oh, mwen misye pase lang. Èske sa m ap chache. Afè bande ji a pa bon. Moun nan just li lèt la, li pa wè vizaj moun nan. Epi ou vle pou l elimine l, ou vle pou l kenbe l. Li pa bon konsa. An, ka yon gason vle di Misye pèdi ti grenn m ap jwenn li. M pa gen yon bagay egzakteman m ap chache ka yon gason. Se jis ke mwen menm mwen gen de kritè kòmsi si moun nan pa genyen l, m p ap ka ansanm avè w. Pa egzanp, fòk a pran swen m, fòk ou respekte m. Ou te fè yon chwa baze sou lèt ke demwazèl la te voye pou ou a, kounye a ou wè l, w ap gade l, ou wè outfit li, ou wè coiffure li, ou wè tout bagay. Sa w panse de chwa w te fè a? Bon, sa m ka di, premyèman, ou se yon trè bèl moun. Ou se yon trè bèl moun, m ka di, avèk anpil regrè. Donk, c'est le jeu. M swete ke dans la vraie vie nou rete an kontak. Le génie. Miri, ou tande Leonardo di li ta renmen rete an kontak avè w dans la vraie vie. Sa w panse de sa e ki reyaksyon w pa rapò avèk eliminasyon prekòs ou nan konkou la? Anfèt, mwen pa vrèman gen reyaksyon, se jis ke mwen te anvi rete nan fen an, kòmsi pou mwen te ka pataje moman yo plis ansanm avèk ou. Men malerezman, ou elimine m, se pa grav, so petèt à la prochaine, jan w di an ke n ap kenbe kontak, on verra. Ok, ok. Konnen m vrèman regrèt. Dakò, pa pwoblèm. Ou poko regrèt. Gen 4 opòtinite ankò pou regrèt. N ap raple ke premyè eliminasyon gentan sot fèt. Pretandant C fèk di nou orevwa. La mentnan nou rete 4 pretandant ki se pretandant A, pretandant B, pretandant D e pretandant E. La mentnan nou pral gen chans pou mesye an poze nou kesyon kote nou pral reponn kesyon yo. Aprè sa, pati ki pi funny an, sè ke se pa li ki pral elimine nou, men M poko fin konprann jwèt sa fè byen non m poko fin konprann. Se nou ki pral antann nou pou nou elimine youn pami nou. N ap pase ti fèy pou nou kapab vote. Moun ki jwenn plis vòt pou li ale an, se li ki ap elimine. Donk reflechi byen pou nou wè kijan ke nou pral fè sa. Leonardo, ou kapab kòmanse poze medam yo kesyon. Pretandant A, ki atant ou nan yon relasyon? Yon nèg k ap la pou mwen, k ap renmen m menm jan ke yo toujou di jan nèg la konn ap koze avè w lan, se pa konsa li. Fò m gentan wè nan moun nan yon père de famille, yon moun k ap la pou mwen e ke m ap ka konte sou li. Pretandant B, Ban m 3 bagay ki ka fè relasyon mwen menm avè w pa ka mache. Mank de respè, paske nòmalman fò respekte m nan tout sikonstans. Si w pa respekte dwa m antanke moun ke m ye a, nou p ap ka mache ansanm. Kòman m ka di sa? Èske m ka ale dirèk? Yes. À cœur ouvert. Satisfaksyon. Satisfaksyon seksyèl, sa enpòtan. Donk, Leonardo, nou gen patisipan 2. Èske ou gen menm kesyon pou li oubyen ou gen yon lòt kesyon w ap poze? Mwen gen menm kesyon an pou li. E jan li te di an, respè se youn nan bagay ki primòdyal pou mwen nan yon relasyon. Si w pa vle sipòte m, paske m se yon moun ki plen objektif, e youn nan bagay ke m ap chèche se yon moun ki kapab sipòte m, paske se sa mwen menm tou mwen prè pou m ofri moun sa. Pretandant E, nou gen pretandant E, Leonardo, si se menm kesyon oubyen ou gen yon lòt kesyon. Ki atant li nan yon relasyon? Bon, toudabò nan yon relasyon mwen atann premyèman ke patenè mwen li renmen tèt li dabò anpil. Paske pa gen okenn mwayen ke w ka renmen m san w pa renmen tèt ou. E answit, mwen atann ke patnè mwen konnen kisa ki yon relasyon amourez. Pou li pa pran relasyon amourez a la lejè, tankou yon relasyon ke ok, l ap gade ki kote sa ka mennen. Men m vle dès le début, ou konn kisa w vle de relasyon sa. E si ou pa ka jwenn li, pou w gen le kouraj pou di m klèman ke sa p ap ka fonksyone olye ke ou eseye gade, ban m espwa, etc. Leonardo, nou pral ba w yon posiblite la. Ou ka follow up pa rapò avèk repons medam yo la, ou ka poze yon kesyon. But kesyon an, se pa tout moun w ap ka poze l, ou ka poze yon sèl moun kesyon ou ta vle poze a, si w gen yon bagay ou vle aprann yon ti kal plis. Donk chwazi pami patisipan A, B, E, moun w ap poze kesyon an, si w ta gen yon bagay ou ta vle kòmsi aprann de li, yon kesyon ou ta vle poze. Mwen kwè B. Li di ke nan relasyon li, li prè a bay respè. Men sa ke mwen konnen avèk anpil jèn fi de nos jours, lè yo pale de respè, se lè ke y ap fè jalouzi, lè ke yo kwè nan presire gason. Donk, mwen menm, kesyon ke mwen genyen, respè ke w ap pale a, m ta renmen ke w ban m plis detay. Anfèt, respè ke m ap pale a, li global. Mwen vle fè trè avèk respè nan fason w ap pale ansanm avè m, nan fason w ap aji avè m, nan fason w ap mennen relasyon an, e nan fason ou ye ansanm avèk antouraj ou, paske tout sa yo ap reflete mwen menm ki ansanm avè w nan anndan relasyon an. Donk se de respè sa m ap pale globalman. Donk, n ap bay chak medam yo yon papye, medam yo ap chwazi yonn pami yo pou yo elimine. Moun ki jwenn plis vòt la, se li menm ki prale. Nou sot asiste medam yo ki t ap vote antre yo, kiyès pami yo yo estime ki ta sipoze ale. Donk moun ki prale a, m ap raple nou, se moun ki jwenn plis vòt la. Men pou m bay rezilta yo, dabò m ap kòmanse avèk pretandant pami tout moun sa yo ki pa jwenn okenn vòt ditou. M pa konn kòman l fè, but pretandant A pa jwenn okenn vòt. Donk, teknikman ta sanble tout moun vle w rete. Apre sa, nou prale avèk pretandant ki jwenn on sèl vòt la. Nou gen Nou gen pretandant B, li jwenn on sèl vòt. Donk, batay la rete la ant pretandant E avèk pretandant B. Donk, pwochèn enfòmasyon m pral bay la, n ap tou konnen kiyès ki ale. Pretandant ki gen plis vòt la, li se pretandant B. Babay B. Sinyal live la koupe konnen TikTok t ap fè makak. M espere ke sa pase trè trè byen. Ankò pli byen ke sa ki te gen avan. M espere ke m retwouve m nan medam yo. M retwouve m nan mesye a tou. Si m genyen, m ap vrèman kontan. Paske si m genyen, m vini la à la recherche de quelque chose e m ap soti ansanm avèk sa m vin chèche a. Swa l te lajan, swa l te nèg la. Medam yo santi koneksyon an gentan fèt, yo koupe sa. Leonardo, kòman w santi w yonn nan pami medam ou t ap entèraji avèk yo, ki se pretandant B, medam yo fè konplo antre yo, yo elimine l? Bon, sa m ka di, se yon eksperyans sa pou nou konnen avèk tout sa, bon, premye eliminant lan, e ou menm tou, lòt kandida yo, nou la se pou yon eksperyans e se yon sèl ganyan k ap sòti, hein. Konnen ou se yon bèl moun, kouraj, hein. Kòman w santi.